Èske mastirbasyon se peche? Èske mastirbasyon se peche? Ann al gade ansanm avèk nou, e mèdam e mesye, e chè ami, e nou di ou bonswa, e bonjou, bonswa, depandamman e ki kote e ki lè ou pral gade e tande videyo sa. E maten an nou gen yon bèl sijè, e sijè sa li di, èske mastibasyon se peche? Byen, e avan menm nou demare, n ap fè yon grenn e lèkti, se nan 1 Jan chapitre 3 vèsè 4. Kisa li di? Nou li pawòl la konsa nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Quiconque pèche transgresse la loi, et le péché est la transgression de la loi. Avan menm nou demare, donk kòm nou diw deja, sijè nou se èske mastibasyon se peche? Well, mwen vle di ou menm mèsi ki abòne avèk chanèl YouTube pa nou an. E nou diw mèsi tou paske ou pataje, mèsi paske ou like, e ou menm ki potko fè sa al abòne epi e pou nou kapab avanse vè lavan. But nou konnen ke ou renmen travay lan, but ou apresyel, ede nou avanse e vè lavan osi. So, maten an nou ap pale de èske mastibasyon se peche? Well, nan kèlkeswa e sijè, gen moun ki pou e gen moun ki kont. On est là. Nan kèlkeswa e sijè, gen moun ki gen dwa dakò, gen moun ki gen dwa pa dakò avèk yon bagay. Donk, avan menm mwen reponn, èske mastibasyon se peche? Mwen vle reponn kesyon sa a, e kisa e peche ye dabò? Avan menm, m bezwen konnen kisa Labib di ki peche. Labib di, peche mentnan se fè tout sa ki pa nan volonte Bondye. Se la transgresyon, se yon vyolasyon mentnan. Se lè ke mwen fè tout bagay, tout sa ki pa nan volonte Bondye, nou rele l peche. Osea, nou petèt defini le péché se la désobéissance de Dieu. Ann kenbe mo sa. N ap di peche a se dezobeyisans Bondye, lè m dezobeyi avèk Bondye. Lè m dezobeyi avèk la pawòl de Dye, lè sa a, mwen di ke mwen peche. Mwen pa tande sa Dye di m fè pa m. Ok. Now, si yo di m ke peche se la désobéissance de la parole de Dieu, kounya, plis ke m konnen kisa peche a ye, ebyen m ka di rapid vit, e èske mastibasyon se peche? Ok. But the first, avan, ou te bezwen konnen kisa ki peche a dabò. Ok? Te bezwen konnen peche a. Peche a nou di se vyolasyon, transgresyon epi dezobeyisans la pawòl de Dye. Oswa, peche se defòme imaj Bondye. Mwen di, peche a se defòme imaj Bondye. Lè nou refize sanble avèk Bondye. Refize sanble avèk Bondye. Oswa peche se tout panse avèk aksyon ki pa fè lwanj Bondye. Se tout panse avèk tout aksyon ki pa fè lwanj Bondye. Se sa ke nou di e ki peche a an gwo. Alò gen plis detay pou peche dabò. Kounye a, m bezwen konnen kisa mastibasyon ye. Mastibasyon an se tout zak osea se tout sa ou fè kòm plezi seksyèl, ou fè kòm plezi seksyèl, osea kòm imajinasyon seksyèl pa emosyon. Nan langaj nou an kreyòl nou rele sa Dieu seul me voit. Se sa nou toujou di Dieu seul me voit. Mastibasyon E Bib la di klèman mastibasyon se peche. Èske Bib la di klèman mastibasyon se peche? Men absans yon vèsè dan la Bib, absans yon vèsè nan Bib la sou sijè mastibasyon pa vle di Dye bay apwobasyon, osea Dye bay opòtinite e pou yon moun fè e mastibasyon. Ok? Lòske mwen gentan konnen ke peche se la désobéissance de la parole de Dieu, kounya si mwen konnen yon bagay li ap sal imaj Bondye, donk menm si l pa ekri dan la bib, m pa dwe aplike l. Pa bliye, mastibasyon se toujou rezilta nan panse lanvi seksyèl. Lè m pale de anvi seksyèl, but nou wè egzakteman, dèfwa yon gason konn anvi e ale nan relasyon seksyèl, but li pa jwenn e yon fi bò kote l, li pa jwenn madanm ni bò kote l, epi l di bon ok, e mwen ap fè tèt mwen plèzi without a girl, you know, san yon fi. Ok? Se eksitasyon seksyèl ki pèmèt, eksitasyon seksyèl pèmèt yon gason di bon ok, m ap oblije fè mastibasyon. So, youn nan bagay mwen vle petèt nou aprann. Tout gason k ap tande m la ka reponn anba videyo a. Li difisil, alò kòm pou m pa di tout gason, men l ra pou wè yon gason pa pase nan etap sa a pou l di bon, m aprann mastibe. Yeah. Li difisil anpil. Anpil gason k ap tande m la konnen kisa mastibasyon an ye e kòman sa li ye lakay yo. Pa bliye sou kesyon ke n ap reponn, èske mastibasyon se peche? Majorite gason konn sa k rele mastibasyon. Yon kesyon, Èske yon kretyen ka pran tan l nan gade pònografi? Si m t ap reponn, m t ap reponn non. Poukisa? Pònografi pèmèt ou gen anvi seksyèl. E koute, lòske yon gason, kèlkeswa moun nan, li pran tan nan gade pònografi, but sa pèmèt ou, li rann ou anvi. Li rann egzakteman sa ke w pa t dwe panse, ou panse l. Sa ke w pa t vle fè, se li ke ou pral fè. Lòske mentnan, mwen ta nan chanm, m ap gade pònografi pou kont mwen, m pa gen madanm mwen avè m, lòske ou pa gen madanm avè w. Donk, mentnan, m pa ta sipoze, ou pa sipoze pran tan w pou ap gade bagay sa, paske aprè, li pral fè yon efè sou ou. Efè ke l pral fè an, e sa k pral pèmèt ou, ou pral nan di bon, oke, m prale antre aplike sa yo rele mastibasyon an. Pa bliye, Labib di, mwen dwe antre egzakteman nan relasyon seksyèl avèk yon moun ki gen yon sèks opoze avèk mwen. Sa vle di, si m se gason, m bezwen yon fi pou m antre nan relasyon seksyèl avè l, e si m se fi, ou bezwen yon gason pou w antre nan relasyon seksyèl avè l. Sa vle di, m pa ka itilize menm pwòp tèt pa m ankò pou m satisfè bezwen m yo. M pa ka itilize pwòp tèt pa m pou mwen fè tèt mwen plèzi. Mwen dwe di, bon, ok, now, m pa gen dwa fè tèt mwen plèzi. Paske, Bib la di, pou m antre nan relasyon seksyèl, fòk mwen gen yon fi. Fòk mwen marye, fòk mwen gen yon fi bò kote m. Hein? Èske w la? Se sa ke l ye. Sa vle di ke yon gason, yon fi pa dwe fè tèt yo plèzi pou kont yo. Yon mastibatè, li vin yon moun ki endepandan. On est là. Yon mastibatè, li vin yon moun ki endepandan. Nou konprann? Mastibatè a vin endepandan. Sa vle di, li vin pa depann de okenn moun. Li vin pa pran tan l pou l tann madanm ni pou l fè plezi. Li vin pa soufri de privasyon, osea, de privasyon selibatè. Li vin pa dakò soufri paske l seliba. Youn nan bagay li bezwen fè toutan, se mastibe paske li santi l pa ka rete nan privasyon sa a. Li pa ka rete prive avèk tèt li. Si madanm ni pa la, l oblije pa ka rete prive. Li oblije pa ka soufri. Si mari l pa la, l oblije pa ka soufri, men fò l oblije mastibe pou l ka satisfè tèt li. Jodi a, èske sa se imaj kretyen an? Donk, maten an, m pase pou m di w, sa se pa yon bòn imaj pou kretyen aplike sa yo rele mastibasyon. Kit se fi, kit se gason, ou pa dwe mastibe. Tande, moun ki mastibe, li pa bay fwi. Yon moun ki mastibe, li pa ofri anyen. Mastibasyon pa ofri anyen. Poukisa? Lè yon gason ale nan relasyon seksyèl avèk yon fi, yo fè yon pitit, sa se fri a. Men mastibasyon pa ofri anyen. Yon mastibatè, li konte sou tèt li sèlman pou l satisfè bezwen l. Yon bon mastibatè, li pa bezwen yon fi bò kote l pou l satisfè bezwen l. Sof ke l di, bon, mwen menm m ka satisfè bezwen m. Mwen gen fòs mentnan pou m satisfè bezwen m. M gen fòs mentnan pou m avanse pou kont mwen. W ap wè yon bon mastibatè, li toujou prè pou l viv pou kont li, paske l konnen a kèlkeswa moman, nan nwit, maten, midi, swa, a katrè di maten, a senkè di maten, li prè pou l leve mentnan pou l mastibe. Paske l pa bezwen fi bò kote l. Pa bliye Jezi di klè nan Matye 5, 28, Menm lè ou gade yon fi avèk lanvi, ou peche. Si ou gade yon fi avèk anvi, Listen to me. Listen. Alò, m vle nou konprann sa. Se pa tout gade fi, but kèl, tout moun gade fi. Men a kondisyon, si mwen gade l avèk anvi, sa vle di, m just gade moun nan, mwen gentan fè aksyon an nan kè m. M gentan fè aksyon, hein, m just gade l. M gentan fè aksyon an. M gade moun sa, m gentan di, waw, men sa m ta fè avèk moun sa. Epi nan espri a, aksyon gentan ap fèt. But, li di, ah, m peche. Ah, anpil nan nou, every time, every day, but nou fè adiltè nan lespri nou. Every day, nou fè adiltè nan lespri nou. Paske nou gade medam yo avèk anpil anvi. E medam yo tou, yo gade mesye yo avèk anpil anvi. E apre sa pèmèt ke nou rann nou ale nan kote apa nou di n al mastibe. N ale, n al fè mastibasyon. Li enpòtan pou nou sonje ke tout bagay ki rive fizikman se prensipalman kondwi pa espirityèl. Sa vle di, fizikman nou wè tèt nou. Fizikman, nou wè tèt nou sèlman every, e chak jou. Fizikman, se tèt pa nou nou wè. Fè yon zak. Men reyalite, zak sa a te premye inisye pa fòs espirityèl. Zak sa a te premye inisye pa fòs espirityèl. Ke nou pa wè avèk zye fizik nou, ke nou pa wè avèk zye chanèl nou, men te egziste. Konsa, sa ki sou mastibasyon, an? Sa ki sou mastibasyon an? Ou ta dwe wè dyab la atravè mastibasyon. Ou ta dwe, chak fwa ou gen ide mastibe, m wè dyab anfas mwen. Chak fwa mwen wè mastibasyon, mwen wè yon movèz espri anfas mwen. Paske se demon menm ki rann yon moun ka mastibe. Se demon menm ki rann mentnan mwen renmen mastibe. Se demon ki rann egzakteman espri mastibasyon sa pa ka soti nan tèt mwen. Mwen bezwen mentnan pou m soti nan eta sa. M bezwen pou m priye Bondye. Chak fwa mentnan pou mwen peche, chak fwa pou mwen mastibe, fòk ou gon pawòl ou ka di. Èske w pa konsève egzakteman la parole de Dieu nan kè w mentnan? Menm jan l di nan Sòm 111, vèsè 119, vèsè 11. Hein? Menm jan l di nan Sòm 119, vèsè 11, kisa l di, souple? Li di konsa, li di nan vèsè 11 lan, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Chak fwa ou sere la parole de Dieu nan kè w, w ap evite peche plis kont Dye. Èske w pa ka leve yon moman pou di, Mon âme bénit l'Éternel, tankou David? Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Èske m pa ka di, Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits? Ah, mesye dam. Mesdames et messieurs, nou ka fè sa, hein? Ou ka chèche aranje sa. Kesyon m pou ou, konbyen nan nou k ap tande m la ki se yon esklav mastibasyon? Hein? Èske ou se yon esklav mastibasyon? Maten, midi, swa, w ap mastibe. Madanm ou pa vle satisfè w, w antre w al mastibe. Mari w pa la, ou mastibe. ou se yon esklav mastibasyon? Maten an, èske w se yon esklav mastibasyon? Hein? Mastibasyon rann ou ale lwen Bondye. Mastibasyon pèmèt ou pa ka konekte avèk Bondye. Mastibasyon pèmèt egzakteman ou pa nan prezans de Dye. Mastibasyon rann ou pa ka beni. Every time, every day, but ou ap mastibe. Sa rann ou pa ka beni. Mastibasyon rann egzakteman ou pa ka resevwa vizit di Sentespri. Ekoute, plis ke mastibasyon se la dezobeyisans. Pa bliye, Labib di, fòk mwen dakò soufri paske m se seliba. Kounye a, si m pa vle mastibe, si m pa vle soufri, fòk mwen marye. Ebyen, ok. Now, pa gen pwoblèm. La, mwen dwe aplike sa yo. E si m vle resevwa mentnan vizit du Sentespri, a pa bliye, Sentespri, Dye di, pa atriste Sentespri nan lavi w. Si ou te gen Sentespri nan lavi w, mentnan ou antre mastibe, Sentespri ap atriste, l ap pran yon kwen nan plat nan vi w. But, èske w prè maten an? Se kesyon mastibasyon an sèlman pou reponn. Chak fwa maten an m vle di w sa, m pa vle ale twò long. Chak fwa w wè atak sa yo, konnen se yon atak espirityèl. Pran jenou w, batay. Paske demon an p ap rete initil. Demon an p ap rete san l pa fè anyen. Demon an p ap rete san l pa fonksyone. Li p ap rete san l pa travay. Paske l konnen egzakteman se pwen fèb ou l ye. Si l konnen e pwen fèb ou, every time, every day, so every night, l ap pase vizite w. E fòk ou fè mastibasyon an. W ap santi se pi bon bagay pou ou pou fè. Alò, majorite gason ka eksplike yon moun ki sa k mastibasyon. Kesyon m ap poze pou m fini, èske se yon bagay ki fasil pou soti nan mastibasyon? Èske se yon bagay ki fasil pou m kite mastibasyon? Si m ap reponn, m ap di wi, li fasil. Wi, li fasil. Paske menm jan m te di nan Sòm 111 lan, la li di, nan Sòm 119 vèsè 11 lan, li di konsa, li di, Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Kounye a la, mentnan, plis ke m konnen pawòl Bondye, m ap sere yo nan kè m pou m pa peche kont Dye. Ebyen, plis ke m ap pratike la parole de Dieu, mwen konn sa Dye vle, mwen konnen kisa ki peche, mwen konnen egzakteman men sa pou m fè, men sa pou m pa fè. La a m ka di egzakteman m ap evite peche. M ka di mentnan m ap evite fè tèl bagay. M ka di mentnan lè tèl bagay vini pou rive m mentnan m dwe pran jenou m pou m priye. That's great. Nan bon tan, move tan, ou dwe soufri paske w seliba. Jodi a, m vle di w sa, tout chanjman mande yon aksyon. Tout chanjman mande yon aksyon. Tout chanjman mande yon aksyon. Depi w konn la parole de Dieu, ou ka evite peche. Wi, mastibasyon se yon peche. Now, wi, mastibasyon se peche. Ok, I love you so much, mes amours. I love you so much, cher ami. I love you so much. Tout moun ki pral pataje video nou yo e tout moun ki pral abòne ansanm avèk nou. E nou renmen nou anpil. N ap wè e nan jou ki ap vini yo. I love you. Take care.